Yon konba ret yon konba. Èske w konnen FBI ap avanse byen fon avèk dosye ankèt pou jwenn mesye dam ki te asasine Jovenel Moïse yo? Ebyen, yo arive mete men sou madam Kokondèl nan otèl Sendomeng. Ou vle tande avè m? Ann al swiv. Men kaka, men yo antre anndan, yo antre nan lakou yo wi timoun. Bagay la egzajere. Yo pran l wi ti granmoun nan. Bon pòt mwen an fèmen. À ma prestation de serment en ma qualité de vice-président du Conseil supérieur du pouvoir judiciaire. Qu'il me soit donc permis de remercier Son Excellence, Monsieur Joseph Michel Martelly, président de la République, le Premier ministre, le président de la Cour de cassation et du CSPJ, le vice-président de la Cour de cassation, et qui m'a passé cette symphonie inachevée. Mesdames et messieurs, le CSPJ, déjà arrivé trop tard dans un monde trop vieux, doit pouvoir bien jouer le rôle à lui confié par la loi, malgré les problèmes auxquels il fait face. Chers membres du CSPJ, nous devons nous unir pour faire avancer la justice de notre cher pays. La nation ne peut plus continuer à perdre confiance en nous. Nous devons nous rappeler bien que le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire est constitué par des femmes et des hommes d'horizons divers. À cet effet, il peut toujours surgir d'opinions contraires, d'oppositions, de divergences et même pire. Nous devons nous rappeler également que le CSPJ doit constituer pour la nation un rempart, un pouvoir nécessaire. Men kaka, men yo antre anndan, yo antre nan lakou yo wi timoun. Bagay la egzajere. Yo pran l wi ti granmoun nan. Bon pòt mwen an fèmen.